M ap mande Papa pou ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite a. Wi, m ap mande Papa pou ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite a. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye beni w. Donk maten an, se avèk menm devouman, se avèk menm jwa, se avèk menm kè kontan pou mwen kapab antre lakay ou, pou mwen salye w dans le nom de Jésus. Donk nou deja man remèsye grandè Bondye, donk pou fason ke li akòde gras li anvè mwen, e pou fason ke li akòde gras li anvè ou menm ki te dòmi e ki leve ankò maten an vivan. Donk nou di Bondye mèsi pou grand privilèj sa, paske gen moun ki dòmi ebyen ki pa leve ankò maten an vivan. Gen moun se avèk yon maladi ke yo leve, men nou menm ke Leseyè fè gras, nou pa pami yo, se pa paske n pi bon pase yo, se pa paske nou fidèl pase yo. Donk se yon gras ke Seyè a li menm ke li fè pou mwen menm ansanm avè w. Donk se sa k fè n ap mande Papa Bondye, ebyen sila yo petèt ki leve avèk yon maladi, ebyen doktè pa ekselan, Bondye ki gen tout pouvwa, Bondye ki pa gen medikaman, ke l pa genyen lakay li, ebyen ke li transfere yon medikaman a chak moun, ebyen ki leve avèk yon doulè maten an. Ke Bondye beni w. Donk maten an, nou vin pataje yon, nou p ap di yon leson non, nou vin pataje yon vèsè ansanm avè w ki trè enpòtan, nou jwenn nan Jan chapitre 14, vèsè 16, ki di, M ap mande Papa pou ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite a. Donk nou jwenn vèsè sa, se nan Jan chapitre 14, vèsè 16. Donk liv Jan te ekri nan lane 85 a 100. Donk maten an, se avèk menm devouman, jan n toujou fè l, pou n kapab pataje vèsè di jou ansanm avèk ou maten an. Donk maten an, nou kapab retire yon sijè nan leson ki nan vèsè ke nou li pou maten an. Jezi pwomèt voye Sentespri a. Wi, Jezi pwomèt voye Sentespri a. E maten an, donk, si m ta poze w yon kesyon, e pou kiyès Jezi pwal voye, ebyen, Sentespri a? Pwomès, ebyen, ke Jezi fè a, se pou kiyès ke li fè l? Èske li fè l? Èske li fè pwomès sa pou tout moun? Èske se tout moun ki pwal resevwa pwomès sa? Èske se tout moun ki pwal jwenn nan repa pwomès sa? E kesyon avè w maten an, ou menm ki toujou ap tande m. E mwen kwè ke ou entelijan, mwen kwè ke ou entelijant, donk m konnen ou t ap reponn mwen konsa, ebyen pwomès ke Jezi fè e ansanm avèk nou an, ebyen se moun nan ki asepte mache ansanm avèk Jezi. Se moun nan ki dakò, ebyen mache nan volonte, ebyen Jezi, ebyen se pou moun sa yo, ebyen pwomès sa ke li menm ke li ye. Wi, m ap mande Papa pou ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri k ap montre nou verite. Donk, Jezi t ap pale avèk disip yo konsa. Jezi te konnen, Jezi te konnen ke li te gen pou l pa t nan mitan, ebyen, disip yo. Ebyen, li gentan ap ankouraje disip yo. Se menm jan an, ou menm ki se, ou menm ki gen yon moun k ap viv menm kote ansanm avè w, e tèlman nou, tout, tèlman nou gen yon akolad, tèlman nou viv alèz, tèlman ki vle di, nou gen, nou se yon zanmitay, nou atache ansanm. Ebyen, si toutfwa ou ta di, ebyen zanmi sa, e mwen gen pou m deplase, mwen gen pou m pa la. Ebyen, zanmi sa li menm, l ap an lapenn, zanmi sa l ap kòmanse chagren. Ebyen, se sa k fè Jezi t ap pale avèk disip paske l te konnen li te konnen ke li p ap nan mitan yo. Ebyen, l ap ankouraje yo. Li di, m ap mande Papa pou ban nou yon moun pou kapab ankouraje nou. Kisa l ye? Se Sentespri. Menm lè ke li p ap la an lachè ansanm avèk disip yo, men an espri ke l ap la. Donk, maten an, se la ke nou jwenn vèsè di jou. Jan chapitre 14, vèsè 16. Jezi pwomèt, ebyen, voye Sentespri a pou disip yo. Jezi pwomèt ke l ap voye Sentespri, menm lè ke l pa nan mitan yo, men l ap voye Sentespri pou kapab ankouraje yo. L ap voye Sentespri pou kapab montre yo verite a. L ap voye Sentespri pou kapab montre yo, pou kapab kenbe yo, ebyen, an favè travay ke Jezi li menm ke l te konn ap fè, ebyen, se Sentespri, ebyen, ki pou al itilize, ebyen, disip yo, ebyen, pou kapab fè menm travay la tou. Donk, maten an, nou vin di w, ou se disip de Jezi Kris. Ou menm ki dakò mache avèk Jezi, ou menm, ebyen, ki bay vi w kòm yon ofrann, ou se disip Jezi. Ou menm ki dakò mache, ebyen, avèk Jezi, ou se disip Jezi. Ou menm ki asepte Jezi kòm Sovè w, ou se disip Jezi. Ebyen, Sentespri, ebyen, pwal itilize w. Sentespri pwal fè w fè yon pakèt bagay. Si w kite Lespri Bondye, ebyen, li menm ke l dirije w, ebyen, se sa Jezi di, ebyen, tout sa m te konn ap fè pandan m te avèk nou, menm lè ke mwen menm, mwen pa la avèk nou, nou menm nou pral kontinye fè menm bagay sa yo. Donk, an nou kontinye pou nou wè. Wi, ministè yo, Jezi fè disip yo konnen y ap an mezi pou fè menm travay la ak li menm. Wi, Jezi fè disip yo konnen y ap an mezi pou yo fè menm bagay la ak li. Donk, ou menm ki kite Lesentespri Bondye dirije w, ebyen, pwomès ke Jezi li menm ke li fè ansanm avè w, pwomès, kado ke Jezi li menm ke li ba ou a, e ou kapab fè plis bagay ke sa Jezi li menm ke li te konn ap fè pandan li te sou tè sa. Men, kòman w ap kapab fè l? Se lè ou asepte mache nan volonte Bondye. Se lè ou jete, ebyen, tout bagay ki pa bon, menm jan nou toujou ap pataje vèsè sa ansanm avè w, ke ou jwenn nan Galat 5, vèsè 16. Li di se poutèt sa, kite Lespri, ebyen, Bondye dirije lavi nou, pa obeyi egzijans kò a. Donk, lòske ou kite Lespri Bondye, ebyen, gide lavi w, lòske ou kite Lespri Bondye, ebyen, dirije w, ebyen, lè ou mete men sou malad yo, malad yo kapab jwenn gerizon. Lè ou mete men sou yon demon, ebyen, demon an ap tonbe. Keseswa sa ke ou fè, ebyen, w ap kapab jwenn rezilta, paske se Lespri Bondye, ebyen, k ap gide w. Donk, se pwomès sa ke Jezi, ebyen, ke li menm ke li te fè ansanm avèk nou. Nan Actes des Apôtres 2, nou wè pwomès ke Jezi, li menm ke li te fè avèk disip yo, nou wè au jour de la Pentecôte, nan Actes des Apôtres 2, nou wè Sentespri, ebyen, Sentespri a vini. Ebyen, nou wè pandan mesye yo te reyini, ebyen, yo t ap fè sèvis pou Bondye, ebyen, Sentespri te desann sou yo. Yo chak te kòmanse ap pale yon lang diferan. Bagay ke yo pa t janm, bagay ke yo pa t janm twouve nan vi yo, ebyen, pandan yo reyini, ebyen, y ap fè sèvis, y ap louwe, ebyen, le non de Dieu, ebyen, yo resevwa le Sentespri. Ebyen, ou menm ki dakò, ou menm ki asepte, ebyen, sèvi Bondye, ou resevwa le Sentespri Bondye. Ebyen, se sa k fè maten an, nou vin di ou, bat pou pa atriste le Sentespri, ebyen, Bondye nan lavi ou. Pa kite egzijans kò a, ebyen, fè ou fè bagay, ebyen, ki p ap nan volonte Bondye. Pa kite egzijans kò a fè e ke ou fè ke le Sentespri ekate de ou. Ebyen, lè ou fè le Sentespri ekate de ou, ebyen, li pa bon pou ou menm. Ebyen, se sa k fè n ap mande ou kite Lespri Bondye, kite kado, kite pwomès sa. Ebyen, gide ou nan kenpòt sikonstans. Tout sa ke ou kapab jwenn, ebyen, sou wout lavi ou, ebyen, pa enkyete ou. Lòske Bondye ansanm avè ou, lòske se le Sentespri, ebyen, k ap gide ou, keseswa jan ke ou wè sa ye, ebyen, kite le Sentespri, ebyen, mennen ou. Kite le Sentespri gide ou. Ou tankou ou menm, lè kretyen k ap sèvi Bondye, ou tankou se yon bato. Ebyen, bato a sou lamè a, se van k ap kondwi l. Se van k ap kondwi l. Ebyen, lòske w ap sèvi Bondye, se le Sentespri Bondye k ap gide w. Se le Sentespri Bondye k ap mennen w. Ou pa bezwen enkyete w pou anyen, men frè e sè an Jezi Kris ki toujou ap tande m emisyon sa chak maten. M ap mande Papa pou ban nou yon moun ki pou ankouraje nou. Enben, se Sentespri k ap ankouraje nou. Se Sentespri k ap montre nou laverite a. Se Sentespri k ap montre nou tout sa ki bon ak tout sa k pa mal, tout sa ki mal. Eskize m. Tout sa ki mal, ebyen, w ap pase lwen de yo. Tout sa ou konnen ki kapab koz, ebyen, Sentespri pa rete abite nan ou, ou pase lwen de yo. Ou menm lè kretyen ki toujou ap tande m. Ou menm frè m, sè m ki toujou ap tande m, kite pwomès sa mennen w. Kite pwomès sa gide w. Kite pwomès sa, ebyen, rete abite nan ou. Ebyen, tout sa, menm jan m di w la, tout sa ou konnen ki kapab fè le Sentespri pase lwen de ou, ebyen, pase lwen yo. Pase lwen yo. Men se sa l di, Jezi fè disip yo konnen y ap anmezi pou fè menm travay la ak li. Lòske Sentespri ap gide yo, ebyen, lòske w kite Sentespri ap gide w, w ap anmezi pou fè menm bagay Jezi li menm ke l te konn ap fè. Mirak ke Jezi te konn ap fè yo, w ap kapab fè yo tou atravè de Sentespri. Lè ou mete men w sou yon maladi, ebyen, fòk maladi sa jwenn gerizon o non de Jezi. Wi, fòk li jwenn gerizon. Menm jan li di, lè le non de Jezi pale, letènite anvayi. Lè ou ouvri bouch ou o non de Jezi, ebyen, tout sa k te kanpe, tout pye mapou ki te bare wout ou, fòk yo ba w pase, paske non Jezi gran, non Jezi mèvèye. Wi, se sa li di. Ebyen, y ap fè menm bagay ke li te konn fè. Li di, yo gen pou angaje yo nan travay Seyè a. Ou genyen, lòske ou resevwa Lesentespri, ou genyen, mè frè e sè, pou angaje w nan travay Seyè a. Ou genyen pou angaje w nan travay Seyè a senpleman. Malgre nou wè anpil kretyen prèske ap pwatike bagay nan mond lan, men Labib di nou, Jezi di nou atravè de pwomès ke l te fè ansanm avèk nou, nou gen pou nou angaje nou nan travay Bondye a. Nou gen tout sa ke n ap fè, donk mwen konnen fòk ou travay, ebyen pou kapab jwenn manje pou pote nan mezon lakay ou. Men, apre sa, ou gen yon sèl bagay ke pou fè, ebyen se travay pou Seyè a. Menm jan Jezi li menm, pandan l te nan mitan nou. Donk nou wè senpleman travay ke l t ap fè, ebyen travay ke Bondye, Papa l te voye l vin fè a, li te akonpli l. Jounen jodi a, nou wè Bib, nou wè anpil kretyen vire Bib la lanvè. Gen bagay nou wè kretyen ap fè, donk jounen jodi a nou pa jwenn li nan Bib la. Donk men frè e sè, donk nou pa konnen ni pou n moute ni pou n desann. Se sa k fè ou menm ki se kretyen, plase tèt ou. Plase tèt ou, pa kite anyen twouble w. Donk, gen zanmi ki pral di w, men kisa ki bon, men kisa pou fè, men n ap mande w, n ap ba w konsèy sa. Fikse zye w nan Labib. Èske gen bagay moun nan pral di w, èske w jwenn li nan Labib? Kote w wè, èske w wè Jezi te konn fè menm bagay sa yo? Ebyen, se sa k fè, mes frères et sœurs, ou menm ki gen Lesentespri, ebyen, k ap gide w, kite Lesentespri gide w. Kite Lesentespri mennen w. Ebyen, se sa Jezi di. Ebyen, nou gen pou n angaje nou nan travay Bondye. Nou gen pou n angaje nou nan evanjelizasyon. Nou gen pou n angaje nou nan lapriyè. Senpleman, apre sa, pa gen yon lòt bagay ankò. Ebyen, se nan Labib, ebyen, pou n jwenn tout sa ke n gen bezwen. Lè n santi nou pa kapab ankò, al li Labib. Lè n santi nou pa kapab ankò, pran chan desperans ou, chante yon chan. E w ap kapab jwenn, ebyen, soulajman. W ap jwenn yon souri, ebyen, nan Bib la. W ap jwenn yon souri, ebyen, nan chan desperans lan. Ebyen, se sa k fè, mes frères et sœurs, nan ankourajman m kapab ba ou, lè ou santi ou pa kapab ankò, pran Bib ou. Pran Bib ou, li yon pasaj, pran chan desperans ou, chante yon chan. Se sa Labib montre nou. Apre sa, pa gen yon lòt bagay ankò. Ebyen, kretyen yo pwal resevwa pouvwa pou yo aji nan non Jezi. Kretyen ki resevwa Lesentespri Bondye, ebyen, y ap resevwa yon pouvwa, y ap resevwa yon onksyon pou yo kapab sèvi nan non Jezi. Tout sa ke ou fè nan non Jezi, ou pa kapab pa jwenn rezilta. Pandan ou nan revelasyon an, site le non de Jezi, ou pa kapab pa jwenn yon rezilta. Pandan ou nan revelasyon an, ou site le non de Jezi, ou site le sang de Jezi, ebyen ou pa kapab pa jwenn yon solisyon. Le nom de Jésus grand, le nom de Jésus merveilleux, le nom de Jésus pa gen anyen ke li pa fè. Atravè pwisans Bondye, ebyen, k ap viv nan lavi m, atravè pwisans Bondye k ap viv nan lavi w, depi ou leve men w anlè, ou pa kapab pa jwenn yon soulajman atravè de kado ke nou resevwa nan men Senyè Jezi ki gen tout pouvwa. Wi, m ap ban nou yon moun pou ankouraje nou, pou li ka toujou la avèk nou, se Sentespri Bondye k ap montre nou verite a. Jan 14, vèsè 16. Se Sentespri Bondye k ap montre nou verite a. Se Sentespri Bondye k ap montre nou ki kote pou m pran. Èske kote m ap pran, èske l ap nan volonte Jezi? Kote m pral antre a, èske l ap nan volonte Jezi? Èske e kote m pral antre a, èske m p ap atriste kado Sentespri ke m resevwa nan men Bondye a? Èske ou p ap atriste, ebyen, kado ke ou resevwa nan men Bondye a? Kado ke ou resevwa a, se yon kado pou jere byen. Kado ke ou resevwa, se yon kado pou kenbe fèm. Keseswa kote ou ye, kenbe kado a fèm, mes frères et sœurs en Jésus-Christ. Disip yo va an mezi pou fè plis pase sa Seyè a li menm ke l te konn fè. Ou menm ki se disip de Jésus-Christ, ou menm ki se disip de Jésus-Christ, ebyen, ou va an mezi pou fè plis pase sa Senyè Jezi li menm ke l te konn ap fè. Menm jan Laza te mouri. Laza mouri. Laza gen 3 jou mouri. Jezi pa la. Lè misye malad, yo voye di l li malad. Ebyen, li nan travay li, li pa okipe sa. Ebyen, nan 3 jou, Laza mouri, Jezi vini. Ebyen, yo mennen l nan kavo kote yo te antere Laza a. Li rele Laza, Laza, leve! Ebyen, ou te kapab resevwa menm pouvwa sa, paske tout sa Jezi di, se verite. Ebyen, ou te kapab resevwa menm pouvwa sa tou. Men lòske nou pa kite Lespri Bondye dirije nou, se lespri lachè k ap mennen nou. Se espri ipokrizi k ap mennen nou. Se lògèy k ap mennen nou. Se la jalouzi k ap mennen nou. Ebyen, se sa k fè mwen menm ansanm avè w, gen bagay nou pa kapab fè yo. Gen bagay nou pa ka rive touche yo. Paske men nou touche twòp bagay nan mond sa. Nou patisipe nan twòp bagay nan mond sa. Ebyen, se sa k fè, mes frères et sœurs, gen anpil bagay nou pa ka fè. Se sa k fè anpil malad nan mitan nou, nou pa kapab fè anyen pou yo. Men epoutan, Jezi te ban nou dwa, Jezi te ban nou pouvwa pou nou te kapab fè menm sa li menm ke li te konn ap fè. Men nou pa ka fè yo vre, paske nou patisipe nan twòp bagay ki mal. Nou viv nan twòp bagay ki mal. Enben, se sa k fè, mes frères et sœurs, nou pa ka fè anyen ki bon devan Jezi. Epoutan, li te pwomèt nou. Epoutan, li di nou, nou te kapab an mezi pou nou te kapab, pou nou te fè tout sa ke li menm ke li te konn ap fè. Men poukisa jodi a nou menm nou pa ka fè yo? Se paske nou pa kite kado a, nou pa kite kado a mennen nou vre. Nou se nou k ap mennen tèt nou. Se nou k ap dirije tèt nou, men se pa Sentespri k ap dirije nou. Nou viv lwen de Sentespri de Dye. Nou viv lwen de kado sa a. Nou pa rete adapte nan Bib la. E kòman jounen jodi a nou yon pakèt kretyen, ebyen, k ap imite tout bagay ki nan mond lan? Jezi pa t konn fè yo, paske si Jezi fè yon pwomès, li di, m ap mande Papa pou ban nou yon lòt moun pou ankouraje nou. Se Sentespri. Jezi. Gen bagay nou wè anpil kretyen ap fè jounen jodi a, ki kote yo jwenn li? Ki kote yo jwenn bagay sa la? Si m ta jwenn ansanm avèk yo, m ta poze kesyon, ban m yon kote nan Bib la ki di m kapab imite bagay nan mond lan. Si Jezi di m nan Jan 15, byen si, oubyen Jan 14, oubyen si, li di, pa bliye, si mwen menm ki bwa chès, si mwen menm ki bwa vèt, nou wè kòman lemonn atake mwen, nou wè kisa lemonn fè m, pa bliye nou menm ki se bwa chès. Ebyen, fòk mwen pase lwen, m ap viv nan mond sa, m ap viv sou tè sa. Men m pa pou lemonn, m pou Jezi. W ap viv, ou menm ki asepte Jezi, w ap viv nan mond sa, men ou pa pou mond sa, ou pou Jezi. Wi, ou pou Jezi Kris. Ou gen yon metòd nan men w. Ou gen yon bousòl nan men w ki se Labib. Ou gen yon moun k ap mennen w, se Lesentespri. Lòske Lesentespri ap mennen w, w ap konnen tout sa ki bon ak tout sa ki mal. E w ap konnen kòman pou w pase lwen de yo. Ebyen, se sa l di, yo va an mezi pou fè plis pase Seyè a. Men se lè Lesentespri Bondye ap gide yo. Se lè Lesentespri Bondye ap mennen w. Pa bliye, nou di w, Jezi pwomèt voye Sentespri a. E kiyès moun ki pral resevwa Sentespri a? Se moun ki dakò mache selon lavolonte Bondye. Kiyès moun ki pral resevwa Sentespri a? Se moun ki dakò, ebyen, pou Jezi mennen yo. Kiyès moun ki pral resevwa Lesentespri Bondye? Se moun ki rete atache avèk lapawòl Bondye. Ebyen, se moun sa yo ki pral resevwa Sentespri Bondye. Wi, se sa l di. Li di tout mirak ak mèvèy sa yo, se travay Sentespri a k ap aji nan legliz la. Tout mèvèy sa yo, tout mirak sa yo, ebyen nou wè Jezi, ebyen te konn ap fè, ebyen se menm bagay sa yo tou ki pral manifeste nan legliz la. Donk lè yon malad antre legliz la, ebyen l pa ka soti san ke l pa jwenn lagerizon. Depi malad la te mete pye l nan pòt legliz la, fòk li ta jwenn yon touche. Fòk prezans Bondye, ebyen, ta gentan kapte l depi nan pòt la. Men èske legliz jounen jodi a sanntifye vre? Èske Lesentespri Bondye nan legliz yo vre? Donk, ann fè kalkil sa. Poukisa jounen jodi a, legliz chaje avèk demon? Poukisa jounen jodi a, legliz chaje avèk maladi? Poukisa legliz chaje avèk tout pwoblèm sa yo? Se paske se paske m pa kite Lespri Bondye dirije lavi m. Se paske ou pa kite Lespri Bondye dirije lavi w. Enben, se sa k fè, mè frè e sè, legliz malad jounen jodi a. Paske Depi malad la antre, fòk li ta jwenn solisyon. Men, pèsonn pa kapab fè anyen pou pèsonn vre. Paske nou fè sa ke nou vle. Nou aji jan nou vle. Lespri Bondye pa nan nou vre. Lespri Bondye p ap mennen nou vre. Lespri Bondye p ap gide nou vre. Se lespri lachè nou kite k ap mennen nou. Wi, tout mirak ak mèvèy sa yo, se travay Sentespri a k ap aji nan legliz Kris la. Wi, se travay Sentespri a k ap aji nan legliz Kris la. Men pa gen yon legliz ki sen vre jounen jodi a non. Jodi a pa gen yon legliz ki sen vre. Moun nan leve, leve, li sot nan tout gagòt li, li soti nan tout sa ki pa bon, li soti nan tout sa, nan tout mechanste li. Demen maten, li di w li legliz. Ebyen, kòman pou Lespri Bondye desann? Kòman pou santi prezans Bondye? Kòman pou santi onksyon de Dye? Non, Lespri Bondye lwen de nou. Ebyen, maten m vin di w, Kite Lespri Bondye mennen w. Kite Lespri Bondye gide w. Kite Lespri Bondye kontwole w, mes frères et sœurs. Maten an, se ankourajman m ansanm avè w. Jezi pwomèt voye Sentespri a pou mwen menm. Jezi pwomèt voye Sentespri a pou ou menm, menm jan mesye yo te resevwa Lesentespri Bondye au jour de la Pentecôte. Ebyen, yo t ap fè mirak, yo t ap fè mèvèy. Moun t ap vin a la repantans. Ebyen, ou te kapab fè l tou. Men lòske nou pa kite l gide nou, lòske nou pa kite l mennen nou, ebyen, nou pale pou pale, men absoliman pa gen anyen ki fèt vre. Nou pale pou pale, men absoliman malad la soti malad. Absoliman, demon an antre, li sòti, li pa, li antre e li sòti, sòti l. Men epoutan, demon an te kapab antre, li ta dwe tonbe. Men, anyen wi. Men m ap mande nou maten an, ann kite Lespri Bondye ke li menm ke li mennen nou. Ann kite Lespri Bondye li menm ke li gide nou. Ann pa kite se lespri lachè k ap mennen nou. Men se sa l di, ki vle di lè w priye Bondye, lè ou priye nan non Jezi, ebyen priyè a li menm ke li va moute. Ou va jwenn gerizon lè w di Jezi mwen pa kapab. Ebyen lè w di Jezi nan sa m ye a mwen santi m pa kapab. Lòske ou kite Lespri Bondye gide ou, ebyen Bondye ki gen tout pouvwa pa ka pa ba w solisyon. Bon non. Moun k ap priye nan non Jezi, Seyè a va bay garanti, Seyè a va bay sa ke l ap mande a. Wi, wi, Seyè a bay disip yo garanti l ap reponn priyè yo. Pwomès sa chita sou de kondisyon. Pwomès sa, li menm, li chita sou de kondisyon. Ki kondisyon? Se kite Lespri Bondye mennen w. Se kite pouvwa Bondye mennen w. Wi, kite l mennen w. Wi, kite l mennen w. Kondisyon priyè a dwe fèt nan non Jezi. Repons priyè a dwe glorifye Bondye atravè Pitit la. Men kisa sa vle di priye nan non Jezi. Èske se fini avèk priyè a ak yon fòmil tankou se nan non Jezi Pitit la? Tout sa ke ou fè nan non Jezi Kris, ou pa ka pa jwenn yon rezilta. Priyè w ap fè nan non Jezi a, depi sa w fè a, li adrese nan non Jezi, Jezi pa ka pa ba w solisyon. Depi w dakò mache selon volonte Jezi, tout sa ke w ap fè, ou fè l nan non Jezi, ebyen ou pa ka pa jwenn rezilta. Se sa l di, pawòl Bondye a pa entèdi nou itilize yon lòt fòmil konsa, men pasaj sa a anseye priyè a o non de Jezi. Tout sa ke w ap fè, li sipoze fèt o non de Jezi ki gen tout pouvwa. Tout sa ke w ap fè ou menm kòm kretyen, li sipoze fèt o non de Jezi ki te vèse san l si le bwa di Kalvè pou mwen menm ansanm avè w. Mes frères et sœurs, la parole Bondye reyèl. Mete sa an aplikasyon. La parole Bondye reyèl. M pa konnen kisa k ap ravaje lavi w. M pa konnen, mes frères et sœurs, kisa k ap andire lavi w. Ou menm ki san Jezi, vin pran Jezi non. Ou menm ki san konsolasyon sa, ou menm ki pa gen Jezi bò kote w, ou menm ki pa gen Jezi kòm yon redanmtè, ou menm ki pa gen Jezi kòm yon refij, vin pran Jezi non, mes frères et sœurs. Ou menm ki gen anpil tan w ap tande lapawòl Bondye, men ou pa janm vin asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, ou menm ki tande pawòl Bondye aswè, midi, maten, ki pa janm asepte, ki pa janm vle vin jwenn Jezi, vin jwenn Jezi non. Li va ba ou lavi. Ou menm ki anba yon imilyasyon, vin pran Jezi non. Ou menm ke dyab kenbe an kaptif, vin pran Jezi non. Ou menm ke fanmi leve abandone, fanmi voye ou jete, vin pran Jezi non. Vin antre nan grand fanmi sa non. Jezi konn leve tèt moun. Jezi konn leve defi. Vin pran l non. Vin pran, vin resevwa pwomès sa nan lavi w non, mes frères et sœurs. Vin resevwa kado sa non nan lavi w, mes frères et sœurs, an Jezi Kris. Pwomès sa li fèt, se pa pou mwen menm non, li fèt pou tout moun wi, men se tout moun, men se moun ki dakò, se moun ki asepte mache avèk Jezi, se pou li pwomès sa ye. Men ou menm, si w vin jwenn Jezi, pwomès sa li pou ou tou wi. Si w vin asepte Jezi, pwomès sa li pou ou tou wi. Èske ou pa ta renmen vin pran pwomès sa tou? Èske ou pa ta renmen resevwa kado sa? Ou mèt vini. Jezi ap resevwa w avèk de bwa louvri. Ou mèt vini. Jezi ap resevwa w avèk de bwa louvri. Ebyen, depi ou fin vin jwenn Jezi, ebyen kado sa li tou pou ou. Kado sa ou tou resevwa l. Vin pran l non frè m sè m. Vin pran kado sa. L ap transfòme lavi w. Kado sa ap transfòme lavi w. Kado sa ap pirifye lavi w. Kado sa ap sanntifye lavi w. Vin resevwa l. Le non de Jezi bay lavi. Le non de Jezi geri tout sòt de maladi. M pa bezwen konnen konbyen tan ke ou genyen ke w ap soufri. M pa bezwen konnen konbyen tan ke ou genyen ou anba yon imilyasyon, ou santi w san konsolasyon. Men a maten an m vin di w, vin pran non sa, vin resevwa kado sa kòm refij ou, vin pran kado sa kòm redanmtè w, vin pran kado sa pou kapab mennen w. E lè ou gen kado sa nan men w, ebyen, w ap jwenn lapè. Lè ou resevwa kado sa, w ap jwenn trankilite. Maten an, mes frères et sœurs, ou menm ki toujou ap tande emisyon sa, m vin ofri w kado sa. Jezi pwomèt voye Sentespri a. Se pa pou mwen, se pou tout moun. Li pou tout moun, kado sa pou tout moun ki dakò mache avèk Jezi. Menm jan l te pwomèt avèk disip yo ke l ap voye Sentespri, men yo te resevwa l paske yo t ap tann li. Konbyen moun k ap tann Sentespri? Konbyen moun k ap tann? M pa konn konbyen tan ke ou genyen ou pèdi Sentespri de Dye. Li te konn sèvi ansanm avè w nan tout bagay. Ou te konn priye avèk maladi, maladi konn geri. Ebyen, m pa konnen kisa ki ou fè ki pa nan volonte Bondye, Sentespri pase lwen de ou. Men vin rejenere w maten an avèk Jezi. Di Jezi, mwen rekonèt ke m fè anpil ditò, mwen rekonèt ke m te resevwa yon kouran, men m gen anpil tan mwen nan fènwa, m vle vin jwenn ou. Jezi ap resevwa w. Jezi ap resevwa w. Vin jwenn li non. Vin jwenn li. Li va ba w lavi etènèl ki p ap janm fini an. Vin resevwa li. Li va ba w lavi etènèl ki p ap janm fini an. Mande Bondye sa Jezi Pitit la t ap mande l. Mande sa Jezi te fè Jezi plezi. Mande oswa priye pou bagay k ap fè moun glorifye Bondye. Bondye ap ba ou l. Mande, wi, nan priyè w, di Bondye, mwen vle fè tout mèvèy ke Jezi li menm, ke li te konn ap fè. Bondye ap ba ou l, men tout sa ke w ap mande Bondye, mande l nan non Pitit la. Tout sa ke w ap kòmand, ke w ap fè avèk Bondye, mande li nan non Jezi. E Bondye li menm, l ap fè l pou ou. L ap fè l pou ou. Wi, l ap fè l pou ou. Wi, menm jan nou te di ou, travay Sentespri a an favè kretyen yo. Wi, Seyè a te gentan bay kèk enfòmasyon sou Sentespri a. Donk nou wè depi nan Jan chapit 3, nou wè Nikodèm, ki te yon chèf farizyen, li t ap fè anpil sèvis, men li pa t gen Sentespri Bondye. Li t ap fè anpil bagay, li t ap fè anpil bagay, men li pa t resevwa Lesentespri Bondye. Men nou wè, epi pandan li te pale avèk Jezi, pawòl Bondye reyèl, pawòl Bondye pa gen anyen ke l pa fè. Sèl sa m ap mande w, kite Lespri Bondye mennen w.